Ok, nou vle di bonswa avèk tout fanatik Moro Info Plus nou yo. Nou, pou ou menm ki pa abitye avèk chanèl lan, non nou se Henrio Moro e chanèl ke ou branche sou li an se Moro Info Plus. E n ap di w si se pou premye fwa ke ou konekte sou chanèl lan, ke ou kapab san pèdi tan al subscribe, al abòne a chanèl lan, afen ke tout sa nou voye sou chanèl lan, lè nou live sou chanèl lan, lè nou voye videyo sou chanèl lan, ke ou kapab jwenn yo. Paske nou gen anpil bèl enfòmasyon ke nou pataje sou chanèl sa ki se Moro Info Plus. Ka se bi nou, se objektif nou pou n kapab toujou kenbe w enfòme nan yon pakèt enfòmasyon ke w ap gen bezwen pou w kapab avanse nan vi an. Jodi an, nou gen privilèj pou n al pale w un peu de quelques produits de santé. Paske nou konnen pwovèb la di nou ke sante nou se richès nou. Our health is our wealth. Notre santé, c'est notre richesse. E pi lwen, nou di ke our health is our longevity. Notre santé, c'est notre longévité. A di, si yon moun ou vle viv lontan, ou vle viv anpil tan, fò w kapab care pou sante w. Care de sante w vle di fè sa pou fè, bay sante w sa l gen bezwen, pran swen kò a, se sa k ap pèmèt ke ou rete an sante, ou pa malad, e sa k ap pèmèt ke tou ou viv lontan, ou viv lontan sou tè sa. Dabò nou vle di w enfòmasyon ke nou bay yo, oubyen enfòmasyon alekrit yo, yo tout an anglè. Se pou n fasilite moun ki pale anglè yo sèlman pou yo kapab omwen li enfòmasyon yo. Pandansetan, n ap ba w enfòmasyon ke n ap pataje oralman avèk ou yo, yo menm yo an kreyòl. Ok? Jodi a nou gen kèlke pwodui ke nou va pataje avèk ou e nou swete ke ou pa pral kenbe bagay sa yo pou kont ou, pataje yo avèk tout fanmi w si ou care pou yo menm. Jodi a nou pral pale w de pwodui sa ki se Nel's Skin and Hair Health. Nel's Skin and Hair Health. Pwodui sa pou ou menm ki se yon fi, nou vle di w se yon pwodui ekstra, ekstraòdinè ke li ye. Se yon pwodui kote ke lè w itilize li, ou menm ki itilize pwodui sa, otomatikman l ap pèmèt ke zong ou rete an pi bòn sante, paske m konnen medam yo, yo care anpil pou zong yo. L ap pèmèt ke zong ou rete an bòn sante e answit tou, l ap pèmèt ke po w rete pli bèl e answit, l ap pèmèt ke cheve w rete an pi bòn sante tou. L ap fè cheve a rete trè soup. L ap fè cheve w rete trè soup e l ap kenbe cheve a an sante. E po w, l ap fè po w trè swa tou, kote ke w ap gen yon po k ap trè soup e w ap gen yon po k ap trè elastik. Lè nou di elastik, paske nou wè konn gen moun ki gen tandans kote po moun yo, anpil fwa nou wè gen yon pakèt ti trè ki sou yo, po yo konn gen tandans pou yo kase. Se paske po moun sa li pa an sante. Youn nan meyè fason n ap di w ke w kapab pran an swen po w oubyen your skin, se nan pran pwodui sa ki se Nel's Skin and Hair Health, k ap pèmèt ke non sèlman zong yo ap rete an bòn sante, tankou zong pa m, l ap pèmèt ke po w ap rete an bèl, menm jan avèk po pa m, e l ap pèmèt ke tou cheve w ap rete an bòn sante, byenke se pa yon pwodui ke yo fè pou gason espesyalman, se yon pwodui ke yo fè pou fi. Tout medam yo, si w bezwen rete, si w bezwen san, an nou di, si w bezwen po w, zong ou, cheve w rete an bòn sante, n ap ankouraje w itilize pwodui sa a. Ok, apre sa nou gen pwodui sa ki se PMS, PMS, Women Health, PSF Women Health. Sa se yon pwodui ekstra, ekstraòdinè li ye. Pwodui sa gen anpil nan medam yo, dèfwa lè yo konn rive nan moman peryòd yo, kote ke ki konn ap plenyen ke yo gen pwoblèm. Dèfwa se pwoblèm doulè, dèfwa yo malalèz, dèfwa y ap swe, dèfwa yo pa konfòtab anpil fwa nan moman ke yo gen peryòd yo. Pwodui sa se yon pwodui espesyalman yon pwodui Nutrilite an fè. Nutrilite ki se youn nan brenn pwodui ke Amway fè yo. Kote ke pwodui sa a yo fè li espesyalman pou medam yo lè yo gen an moman e lè se nan moman peryòd yo, yo kapab itilize pwodui sa a e ke yo kapab santi yo byen, yo kapab santi ke yo trè byen. Nou ou menm ki pa ko itilize pwodui sa a, ki pa fè konesans li deja, nou ankouraje w pou kapab itilize pwodui sa a epi al pataje enfòmasyon yo avèk lòt fi ke w konnen ki kapab gen menm pwoblèm yo tou. Paske anpil fwa nou rete ap soufri avèk yon seri de pwoblèm, yon seri de doulè, yon seri de maladi, se tou senpleman paske nou pa konnen kòman nou kapab teke yo. E nou vle di w ke se pi gwo privilèj ke nou gen jodi an, nou kapab pote pwodui sa pou medam yo ki se PMS Women Health. Pwodui sa lè w pran l, ou menm ki nan moman peryòd ou, w ap santi w byen, konparativman avèk jan ke w konn santi w malalèz, ou santi w ap swe, ou pa ka dòmi, ou nan doulè, pwodui sa nou ankouraje w pou al itilize li. E answit, konn gen medam yo tou lè yo kòmanse avanse an aj, sitou nan moman menopoz yo tou, ki konn gen anpil difikilte e menm mari yo konn gen difikilte avèk yo tou. Dèfwa nou konnen moun sa yo nenpòt ti krik ti krak, yo konn gen tandans pou yo fache. Lè w pran pwodui sa tou, l ap kontwole bagay sa yo. E answit tou, gen nan medam yo tou nan moman menopoz yo tou, dèfwa ki konn bay mari yo anbago. Pwodui sa, sela vle di se pa fòt moun nan, se yon bagay ki kapab fèt natirèlman. Dèfwa moun yo konn parèt enpe frijid. Youn nan bagay pwodui sa kapab fè, lè w itilize pwodui sa, l ap ede jan de bagay sa yo tou. Ou menm ki se gason k ap tande, ilèvrè se yon pwodui ki fèt pou fi, ou menm ki se gason k ap tande mesaj lan, m ankouraje w kapab achte pwodui sa tou pou madanm ou, l ap fè w byen, l ap fè l byen e l ap fè w byen tou. Paske lè l pa ka reponn avèk bezwen li, a lè sa ou menm ou gen pwoblèm, ou kapab pran anbago. Answit, nou pral pale w enpe de Dobelix, ki se pwodui sa ke nou te pale la fwa dènyè lan de li menm. Dobelix se youn nan pwodui ekstraòdinè kote ke yo rele li, anpil nan moun k ap fè biznis tankou m yo, yo rele li health insurance. Paske se yon pwodui, lè w pran l, se youn nan pwodui ki trè konsantre yo, se yon pwodui ki ekstraòdinè, gen yon pakèt bagay ladan l. Lè w pran l, l ap pèmèt ke w rete an bòn sante. Deja, li gen pwodui, li genyen 12 miltivitamin ladan l, li gen 12 vitamin esansyèl ladan l, li genyen 12 minero esansyèl ladan l, anplis li gen 22 plant konsantre ki fè pati de pwodui sa a ki se Dobelix. E yon moun ki itilize pwodui sa a, nou kapab di w pami bagay li kapab fè pou ou, li kapab pèmèt ke zye w rete an bòn sante, li kapab pèmèt ke po w rete an bòn sante, li kapab pèmèt ke brenn ou rete an bòn sante, li kapab pèmèt ke kè w rete an bòn sante, e se yon pakèt bagay li kapab fè. Li gen vitamin A ladan l, li gen vitamin E ladan l, li gen vitamin B ladan l, B konplèks, li gen B6, li gen B12, san konte yon pakèt bagay, li gen fè ladan l, li gen yon pakèt, pakèt bagay ladan l. Pi devan, nou pral wè kote ke lè w pran Dòbèliks, li ba ou lè diferan koulè ke w dwe pran nan fwi a legim, nan plant, pou rete an bòn sante. Nou pral avanse pi rapid pou kapab wè enfòmasyon yo. Pa egzanp, Dòbèliks, our most powerful plant-powered multivitamin with 12 essential vitamin, 10 essential minerals and 22 nutrients from colorful fruits, vegetable and herbs packed into every tablet. Nutrilite Dòbèliks multivitamin is our most advanced multivitamin, carefully crafted with your optimal health in mind. This ultimate multivitamin helps support energy, heart, brain, eyes, skin, bone, immune, and cellular health with over 40 nutrients to support healthy aging and vitality. Yon moun ki itilize pwodui sa, pwodui Nutrilite Dòbèliks, nou di w ke li genyen 12 an multivitamin, li gen 12 vitamin esansyèl ladan l, li genyen 10 mineral ladan l, li genyen 22 plant konsantre ladan l. E nou kapab di w pami bagay ke Dòbèliks li fè pou ou lè w pran l, non sèlman l ap ba ou enèji, l ap ba ou enèji ke kò a bezwen pou l fonksyone, nou vle di w ke li bon anpil pou kè w, pa rapò avèk bagay ke yo met ladan l yo. Se yon pwodui ki bon pou brenn ou, pou brenn ou, li trè bon pou sa, li trè bon pou zye w, li trè bon pou po w, li trè bon pou zo, sistèm zo w, li trè bon pou li, li trè bon pou sistèm iminitè w, e li trè bon tou pou an sante selil yo, sante selilè yo, selil ki nan kò yo, li trè bon pou yo. Avèk plis ke 40 diferan nitriyan ke li gen ladan l pou l sipòte, sitou nou konnen gen moun yo lè y ap avanse an aj, kote ke moun nan gen dwa gen 50 an, epi moun nan sanble avèk yon moun 80 ane, yon moun ki itilize Dòbèliks, w ap wè moun sa l ap mal pou granmoun. Moun sa w ap wè moun nan kapab gen bèl laj, pandansetan figi moun nan rete fre, menm jan avèk mwen ki gen laj m genyen, men anpil fwa moun konn ap koupe nenpòt 15, 20 an nan laj mwen. Paske mwen menm, m itilize Dòbèliks mwen, m itilize multivitamin, m itilize multivitamin mwen, sa pèmèt ke m rete jèn, m rete toujou anfòm. Nou ankouraje w pou itilize pwodui sa. E answit nou pral pale w de menm Dòbèliks lan toujou, pou diferan koulè sa yo ou jwenn nan Dòbèliks. Pa rapò avèk pwodui ke yo mete nan Dòbèliks yo, ki se anpil fwi, anpil legim, anpil plant, nou jwenn diferan koulè sa yo ladan avèk kisa ke yo fè deja. Nou di w ke moun, nou jwenn pa egzanp blue and purple fruit and vegetable, nou di yo, bagay sa yo bon pou brain. Lè nou itilize koulè ki mov yo, bagay ki gen koulè ki mov yo avèk ble yo, ke yo tout nan Dòbèliks, bagay sa yo pèmèt ke brenn nou rete an bòn sante. Nou fonksyone pi byen, nou reflechi pi byen, nou fokis pi byen, nou memorize bagay pi byen, brenn nou fonksyone pi byen. Answit, lè nou itilize Dòbèliks tou, nou jwenn koulè oranj oubyen jòn yo, a di tout bagay plant, fwi, legim, bagay sa yo ki gen koulè jòn avèk koulè oranj avèk jòn yo, nou jwenn yo nan Dòbèliks, e nou vle di w bagay sa yo pèmèt ke zye nou rete an bòn sante. Apre sa, nou genyen sa yo rele green oubyen vè, green ki se tèm anglè lan, oubyen vè ki se tèm fransè la oubyen kreyòl lan, nou vle di w sa yo bon yo menm pou sante selilè nou. Sa vle di si nou vle sistèm selilè nou rete an sante, selil yo pou yo rete an sante, anpil fwa nou konnen moun yo, moun nan tonbe vyeyi, paske sistèm selilè moun nan pa rajeni. Pou sistèm an ou rajeni, fò w kapab pran bagay sa yo, ki se sitou fwi oubyen legim ki gen koulè vè yo, k ap pèmèt ke sistèm selilè yo rete an bòn sante. A di lè sa, sistèm selilè la, ofiramezi ke l ap rajeni, se konsa tou ou menm tou w ap santi ke w an pi bòn sante. Si w bezwen sa fèt, ou bezwen pran bagay ki gen koulè green yo, bagay ki gen koulè vè yo. Lè sa a, selil yo ap rete an bòn sante. Katriyèmman, kisa nou jwenn nan Double-X toujou? Nou jwenn sa yo rele fwi avèk vegetable ki gen koulè wouj yo. Bagay sa yo nou vle di w, ou jwenn tout nan Double-X tou. E bagay sa yo pèmèt ke kè w kapab rete an bòn sante. Kè w rete an bòn sante lè w itilize Double-X, paske li gen fwi, li gen vegetable ki gen koulè wouj yo ladan. E an senkyèm lye, nou genyen nan Double-X lan tou, ki gen pwodwi, ki gen bagay, ki gen fwi avèk legim ki gen koulè blan yo ladan, oubyen vejetab ki gen koulè blan ladan, blan oubyen brown. Malerezman, nan bagay nou, nou mete white and white, se pa white and white, men se white and brown. Sa vle di koulè blan avèk koulè mawon. Bagay ki gen koulè blan avèk koulè mawon yo, yo trè bon pou sistèm jwenn ou yo, pou kote ki gen nan jwenn ou yo. Pa egzanp, jenou. Gen moun anpil fwa k ap plenyen pou pwoblèm jenou, gen anpil moun k ap plenyen pou zo yo konn ap fè yo mal. Lè w itilize Double-X, li bon pou bagay sa yo. Li pèmèt ke zo rete an bòn sante, li pèmèt ke jwenn yo rete an bòn sante, li pèmèt ke bagay sa yo rete an bòn sante, bagay ki gen koulè fwi avèk legim ki gen koulè blan avèk mawon yo, yo bon anpil pou bagay sa yo, e nou jwenn tout nan Double-X. Se yon pwodwi ekstraòdinè ke nou te gentan pale w, kote ke nan Double-X lè w pran li, nou di w li bon pou zye w, li bon pou brenn ou, li bon pou kè w, li bon pou yon pakèt bagay ke nou te gentan di deja ke nou pa pral pase sou yo ankò. Nou ba ou tan, ou menm ki vle li enfòmasyon yo, konprann yo, pou pran bagay sa yo. E nou ankouraje w kapab menm screenshot yo pou kapab revize yo tou. E sitou n ap di w pataje enfòmasyon sa yo avèk moun. E ankouraje moun pou y ale sou chanèl YouTube lan ki se Mowo Info Plus pou yo kapab abòne oubyen subscribe pou yo kapab jwi de tout byenfè sa yo ke nou mete sou chanèl lan pou yo. Answit, nou gen pwodwi sa mezanmi, ki se yon pwodwi ekstraòdinè. Se pwodwi ke nou rele Concentrated Fruits and Vegetable. Se, nou vle di w ke daprè Depatman de la Sante dèzetazini, yo di nou ke yon moun pou rete an bòn sante, ou ta dwe pran anviwon 5 a 9 serving fruit and vegetable. About 5 to 9 serving fruits and vegetable every day. Se sa ou ta dwe pran chak jou. Chak jou, nou ta dwe manje anviwon 5 a 9 pòsyon fwi e legim. Malerezman, gen moun ki konn fè toutotan ane, tout yon ane yo pa janm manje sa. Gen moun ki konn fè tout yon mwa yo pa janm manje sa. Nou vle di se yon bagay ki rekòmande chak jou pou ta manje l. 5 a 9 pòsyon fwi e legim. E nou vle di w ke se avèk fyète ke nou prezante w pwodui sa, ki se pwodui ki fèt pa Nutrilite, ki se concentrated fruits and vegetable. Nou vle di w, chak fwa yon moun ki konsome pwodui sa, chak fwa ke w itilize yon grenn sèlman pa jou, yon grenn sèlman ou pran pa jou, se kòmsi ou te manje 5, ou te manje plis ke 5 pòsyon fwi a legim. Li trè enpòtan, se yon pwodui antioksidan li ye, li trè bon pou sistèm iminitè w tou, li trè bon tou kòm yon pwodui k ap konbat sa yo rele radiko lib, les free radicaux, li konbat bagay sa yo, sitou nan sezon an ki pral chanje kounye an, nou ankouraje w pou kapab itilize sa, ki se Nutrilite Concentrated Fruit and Vegetable, e answit ak kèlke lòt pwodui ki kapab akonpaye l tou. Nou ankouraje w pou kapab pran pwodui sa, paske ou p ap gen tan pou w ta manje tout bagay sa yo si w ta dwe achte yo nan makèt, kantite fwi, kantite fwi pou w ta dwe achte, kantite legim pou w ta dwe achte nan makèt, ou p ap gen lajan oubyen gen posibilite pou w ta menm pote yo. Se sa fè nou ankouraje w itilize pwodui sa a ki se Concentrated Fruit and Vegetable, kote ke chak fwa w pran yon grenn pa jou, se kòmsi w te ba tèt ou anviwon prèske 9 pòsyon fwi e legim. Se yon pwodui ekstra ekstraòdinè. Lè w fin gade videyo an, si w ta renmen gen pwodui sa, antre an kontak ak nou e nou kapab fè w jwenn li. E konsa tou ou kapab ale ki sou website nou an, ki se, kote nou poste li nan fen an, ki se www.amway.com/myshop/moro. Moro ki ekri sèlman avèk M O R O. Pa al mete non nou konplè ladan, men just ajoute Moro, M O R O. Kote ke nou mete li pou ou. Apre sa, n ap avanse avèk ou. Mezanmi, pwodui sa se yon pwodui ekstra, ekstraòdinè, mezanmi. Yo rele li Oolong Green Tea. Se yon te òganik ke li ye, ki fèt pa Amway tou. Ki se li fè pati brand pwodui Body Key. Se yon pwodui ekstra, ekstraòdinè e ke jodi an, nou ankouraje kèlkeswa moun pou ta fè efò te sa pou pran. Olye ke ou pral achte yon pakèt bagay ki pa kanpe sou anyen, eskize nou si nou di w sa, paske nou kyè pou sante w, nou ankouraje w itilize te sa. An jeneral, mezanmi, moun ki itilize green tea, ou kapab viv an sante, ou kapab viv lontan. Men nou vle di w green tea sa ke n ap pale w lan, ki fèt pa Body Key, ki se youn nan brand pwodui Amway fè yo, paske Amway mete anpil aksan sou sante moun, nou kapab di w se yon pwodui ekstra, ekstra òdinè. Moun ki itilize pwodui sa, pami byenfè ke w kapab jwenn ladan, nou mete kèlke pou ou, men se pa tout, paske si nou ta pran pou nou ta dekri tout bagay ke pwodui sa kapab fè pou ou, sanble ke li menm sèlman li ta pran tout tan, tout prezantasyon an. Pami bagay pwodui sa fè, mezanmi, moun ki itilize l, li fè sa yo rele fat burning, kote ke li kraze fat lakay nou. Li kraze fat lakay nou. Pami lòt bagay, mezanmi, ke pwodui sa fè, moun ki itilize li, li se yon prevansyon pou kolestewòl. Li redwi kolestewòl ki lakay nou. Moun ki pa ta vle fè kolestewòl tou, nou ankouraje w Te sa, ou kapab achte l, ou kapab itilize l. E lòt bagay, nou te gentan di w li cholesterol prevention, nou mete li 2 fwa, malerezman. Moun ki itilize pwodui sa, se yon prevansyon pou dyabèt. Li se yon prevansyon pou dyabèt. Moun ki pa ta vle fè maladi sik, nou ankouraje w kapab itilize pwodui sa tou, oubyen ou menm ki sibi de sik deja, de dyabèt, nou ankouraje w tou, ou kapab itilize pwodui sa. An lòt bagay ankò, pwodui sa fè, oubyen lòt benefis ke w jwenn nan pwodui sa tou, mezanmi, pwodui sa, li stimile kapasite mantal nou. Stimulate mental capacity. Li stimulate kapasite mantal nou tou. Li pèmèt ke nou kapab panse pi byen, nou kapab reflechi pi byen, nou kapab memorize pi byen tou. Youn nan bagay ke te sa, te vè sa tou fè, mezanmi, li se yon prevansyon kont stroke. Kont stroke. Se yon prevansyon kont stroke li ye tou. Nou ankouraje w pou pran. E answit, pwodui sa tou, mezanmi, li bon anpil pou sikilasyon de san, blood circulation. Li bon anpil pou sikilasyon san nou. Pwodui sa, nou vle di w ke li bon anpil tou pou kè w. Li bon anpil pou kè w. Se yon prevansyon kont maladi kadyovaskilè. Se yon pwodui ekstraòdinè. Nou ankouraje w, non sèlman ou kapab achte l pou tèt ou, epi si w gen yon zanmi tou ou kè pou li, ou kapab achte l, fè l kado tou. Se yon pwodui ekstraòdinè. Apre sa, mezanmi, nou konbine pwodui sa. Mesye yo, nou konbine pwodui sa pou ou menm, ki se Rhodiola oubyen Energy Focus and Prostate Health. Nou te pale w de Prostate Health deja nan previous video ke nou te fè an, men nou met anpil aksan sou sa e nou vle tounen avèk li pou jodi an, e nou marye de pwodui sa yo, ki se Energy Focus. Gen Energy Focus, pami bagay ke li fè, mezanmi, nou vle di w ke li ede nou anpil nan andirans fizik yo. Nan andirans fizik yo, nou vle di w se yon pwodui ki ede w anpil. Anpil fwa, kote gen moun yo ki konn ap plen anpil, kote ke yo pa gen enèji. Anpil mesye yo, anpil fwa ki konn gen ti difikilte avèk madanm yo, mezanmi, anpil fwa yo konn gen difikilte avèk madanm yo, anpil fwa yo pa ka fè madanm yo kontan nan sa kote nan kad an relasyon seksyèl, nou vle di w, lè w marye pwodui sa yo ki se Prostate Health pou moun ki deja nan 35 an yo, plis Energy Focus oubyen Rhodiola, l ap ede yo anpil nan kad relasyon seksyèl yo. L ap fè madanm yo kontan anpil. Lè madanm ou leve le maten, l ap ba ou yon bèl souri paske w te fè kè l kontan, ou te fè l kontan, ou te fè kè l kontan nan zè ki te vin avan yo. E sa fè nou ankouraje w, ou menm ki se yon madanm k ap gade videyo sa a, si ou kè pou sante mari w, nou vle di w ou kapab achte pwodui sa yo pou li, ou menm ki se gason tou k ap gade nou, achte pwodui sa yo pou w kapab rete an bòn sante. Prostate Health lan se yon prevansyon kont pwostat li ye. Si toutfwa ou vle pran kòm pou prevansyon pou pwostat, nou ankouraje w pou achte l. E si w se yon moun tou ki deja ap soufri de maladi pwostat, nou ankouraje w pou sèvi avèk pwodui sa tou. Paske otomatikman ou sibi de maladi pwostat, l ap redwi kapasite jan ou kapab reponn avèk bezwen seksyèl ou, jan ou kapab reponn avèk, pou w kapab ede madanm ou seksyèlman. E sa fè nou ankouraje w non sèlman pou itilize ou menm ki se gason ki nan 35 an, pou itilize Prostate Health, e answit ou kapab marye li avèk Rhodiola oubyen Energy Focus, kote ke se yon pwodui li menm pou tèt pa l k ap ba ou anpil enèji, ki bon anpil pou andirans mantal avèk fizik. Ou menm tou ki se nèg k ap kondwi machin, chofè machin, nou ankouraje w pou w kapab itilize Enèji Focus. Paske non sèlman li ede w rete focus, epi li ba ou anpil enèji tou. Ou p ap fatige dèyè volan an. Ou menm ki se yon nurse k ap travay nan lopital, k ap travay nan nursing home, ou menm ki se medam yo k ap travay nan ti granmoun yo, sa nou rele room attendant yo, nou konnen nou pran anpil fatig. Anpil fwa w al sou travay lan se dòmi w al dòmi. Nou ankouraje w kapab itilize Enèji Focus lan ki se Rhodiola lan tou. Nou fè yon konbinezon pou ou pi devan, ou pral wè l tou. E pa bliye ankò nou di w, ou menm ki se yon mari k ap gade pou k ap gade prezantasyon sa, itilize 2 pwodui sa yo, yo trè bon. W ap kapab fè madanm ou kontan, paske otomatikman si ou soufri de pwostat, tout moun ki sibi de maladi pwostat, moun nan li gen tandans pou l pa ka reponn avèk bezwen madanm ni tou sou kabann nan. Itilize pwodui sa yo pou madanm nan pa fache avèk ou lè w leve le maten, pou l se pa kout je l ap koupe w, men pou l kapab fè kè w kontan, pou l ba w yon bèl sourire, epi pou l kapab ofri w bèl breakfast ki pi bon an. Apre sa, ou menm tou, ki se medam yo, nou marye menm pwodui sa pou ou tou avèk PMS Women Health lan. Se paske nou te gentan di w deja, anpil fwa medam yo tou konn an difikilte kote ke lè nan moman ke se moman peryòd yo tou, kote ke yo konn gen doulè, yo konn swe, ap swe anpil, yo konn enkonfòtab. Kote ke nou ankouraje yo pou yo itilize pwodui PMS lan. Nou vin marye pwodui sa a pou ou avèk Rhodiola oubyen Energy Focus lan tou. Energy Focus lan, nou te gentan ba w kèlke detay sou li menm. E answit tou n ap di medam yo, ou menm ki gentan nan senkantèn yo, oubyen ou menm tou gen moun yo ki fè menopoz yo de trè to, ou menm tou ki gentan nan moman menopoz ou. Nan moman menopoz, se bagay ki konn fè fi yo enpe frekat, kote ke yo konn tikrik tikak, yo konn fache avèk moun fasil. Depi w pale avèk yo, yo enève, yo fache. E anpil tou nan moman menopoz, medam yo konn enpe an difikilte pou yo satisfè mari yo tou. E nou vle di w ke, kèlkeswa laj ou genyen an, depi w se moun, ou se yon fi ki deja nan moman ki deja, nou ta di ki fòme, ki gen sa yo rele sik li, ou kapab itilize pwodui sa a, l ap trè bon pou ou, l ap amelyore doulè ou konn abitye genyen, enève, konn abitye enève tikrik tikrak, l ap amelyore sa nou konn kote ke ou konn ap swe fasil, kote ke ou konn parèt enkonfòtab. Pwodui sa l ap ede w. E tou nou di w ke li ka ede w tou, paske nan moman sa yo tou, medam yo konn pa ka satisfè mari yo. Mari yo konn, mari yo defwa konn fache avèk yo. Lè w pran pwodui sa, li kapab ede w pou kapab fè kè mari w kontan tou. E answit, ou menm tou defwa ki santi w manke enèji pou kapab satisfè mari w, nou vle di w ke pwodui Rhodiola lan, medam yo tou itilize l tou. Paske non sèlman l ap ba w enèji, l ap fè w rete fokis tou, epi mantalman l ap bon pou ou. E se yon pwodui tou ke yo ankouraje moun pou kapab itilize paske yo reyalize pwodui Rhodiola a oubyen Energy Focus lan, li se yon prevansyon kontre moun ki renmen pèdi memwa yo fasil. Li se yon prevansyon kont Alzheimer tou. Nou konbine 2 pwodui sa yo pou ou, on fason pou pa al nan fache avèk mari w. Ou menm k ap tande nou, Itilize pwodui sa a pou w kapab fè kè mari w kontan. Konsa tou l ka ba ou lè l vini avèk chèk lan jou vandredi an, kè l kontan, li ka ba ou l. Itilize pwodui sa a pou w kapab fè kè l kontan. E answit, pou nou fini n ap di w, don't forget to subscribe to our YouTube channel, Moro Info Plus. Pa bliye pou abòne avèk chanèl Moro Info Plus pou kapab jwenn tout enfòmasyon nou yo. E anplis, ou menm k ap gade fen videyo sa tou, nou vle di w ke ou kapab jwenn tout pwodui ke nou t ap pale w yo sou website sa a ke nou poste pou ou. Ki se website ki afilye mwen, ki se website mwen, ki se biznis mwen, ki se shop mwen, kote ke kèlkeswa ou te Sendomeng, kèlkeswa ou Kanada e nan tout eta ke ou ye Ozetazini, kèlkeswa kote ou te ye Ayiti, ou kapab order sou website sa a ki se www.amway.com-myshop, an nou di ba shop, ba Moro, oubyen www.amway.com/myshop/moro. Ou kapab òdè tout pwodui ke n ap pale yo avèk anpil lòt, an plis ke 600 pwodui ke nou disponib sou website lan. Ou kapab òdè tout pwodui sa yo nan www.amway.com/myshop/moro. Ou kapab òdè tout pwodui sa yo. E lòt bagay ke nou ofri tou, mezanmi, nou vle di w pou tout moun ki anrejistre sou website sa ke nou ba ou an, kòm yon customer, kèlkeswa lè ou òdè sou website nou an, nou ofri ou free standard shipping. Ou gen free standard shipping pou nenpòt òdè ou fè de 100 dola and up. E answit tou, lè w ap anrejistre sou website lan tou, youn nan bagay n ap di w, anwole nan sa yo rele MPEX Reward. Poukisa? Se paske lè w anwole nan MPEX, sou website nou an tou, pou chak dola ke ou depanse, nou ba ou 2 pwen. Chak dola ke ou depanse, nou ba ou 2 pwen. E nou vle di w chak fwa ou gen 500 pwen, 500 pwen, lè sa lè w ap òdè ankò, w ap gen yon reward ou kapab claim ki se 5 dola. Si w gen 1000 pwen, ou kapab gen yon reward de 10 dola. Si w gen 2000 pwen, w ap gen yon reward ke w ap claim ki se 20 dola. Nou te gentan di w plis free shipping pou nenpòt order ki nan plis ke 100 dola. Again, you can order all our products from our retail website, which is www.amway.com/myshop/moro. And you could register as a customer and get enrolled in our mPerks program to receive free standard shipping on any order minimum of $100. And anytime you spend $2, you get $1, you get 2 points. 2 points for any time you spend $1 on our website. If you have 500 points on your next order, you could claim $5 reward. If you have 1,000 points on the next order, you could claim $10 reward. You could also receive a $20 reward if you got 2,000 points. In order to get all those benefits, you need to register as a customer and get enrolled in our mPerks program. Again, it was a pleasure to show you this video. I hope that you enjoy and do not forget to share it with all your friends and family. And again, if you don't do it yet, if you have not been subscribed yet to our YouTube website, this is the best moment you could do it. Go over Moro Info Plus and subscribe so you could get all our videos and whenever we go live on our channel. Si ou poko anrejistre sou chanèl Moro Info Plus, se moman ki pi bon pou fè l kounye a. Ale sou YouTube, just tape Moro Info Plus e answit abòne avèk chanèl la. Mezanmi, se te yon plezi pou nou te avèk ou aprèmidi an oubyen nan moman sa a. Mwen espere moman ke nou pataje avèk ou yo, yo fè sans e ke ou kapab al pataje yo avèk moun tou. Ankò, non nou se Henrio Moreau pou Moro Info Plus. N ap di w a la pwochèn, pase bon moman e ke Bondye kapab kontinye beni w e rete an bòn sante.